Ou fè 7 milyon dola nan loto ke ou te jwe a. Bon, pou m montre w ke lajan se pa yon bagay ki enpòtan tèlman nan lavi yon moun, se, ou di 7 milyon dola, pa vre? Wi, wi, 7 milyon dola. Ou di m. Se kèlke choz, Bicha. Wi. Aprè yon reyisit konsa nan operasyon, epi pou fè yon kòb konsa. Bon jou m ap mouri kanmenm, tout ap rete pou lèzengra. Donk, mwen m ap di w yon bagay jounen jodi a. Ou wè 7 milyon dola sa w mande m pou m prepare fizikman, mantalman pou li a, ban m di w sa 7 milyon a pral fè. Bon, ou sot ban m lavi, ou sot fè yon bèl operasyon nan kè m pou mwen, e m reyisi, gras a ou m gen lavi. Ou wè nan 7 milyon an, donk, m ap kenbe 1 milyon sèlman, ou mèt pran 6 milyon an pou ou. Woy!